Ou pa wont, w ap travay, w ap touche prè de 1500 dola pa semèn. Ou still ap konyen avèk nèg pou pizza. Hein? De pizza koute 10 dola. Kisa w panse de sa? On madan pastè w ye. W ap konyen avèk menm moun ki nan legliz la. Predikatè k anndan legliz la, w ap konyen avèk yo jis pou w kapab kisa? Pou l peye yon 200 dola pou ou, yon 100 dola pou ou, kounye a pou l vin peye yon 2 tranch pizza pou ou. How do you feel? Epi kou w rive lakay la, ou pral mande m si m bezwen pizza, epi ou pral ban m manje pizza Bèten achte pou ou. A bitch will always be a bitch. Nothing else. You married epi w ap konyen avèk moun ki nan legliz la ankò. Ou lage travay, olye w al lakay ou, se konyen w al konyen avèk yon lòt nèg. Everybody have to know who you are. Epa w ap mete nou sou Facebook. E pa ou menm ki sou Facebook la, manman bouzen an, manman moun ki fèt tap fè tout bouzen. Ou marye a manman piten, ou gen 14 an avè l. Ou anndan yon legliz epi l ap kouche a predikatè legliz la ankò. Ou pa legliz la tou? Mwen k pastè legliz la. Bagay sa lemonn dwe konnen l paske epi lè yo parèt, lè w tande legliz pa gen moun, yo kanpe ouvè dyòl yo pou yo di konsa ke se ou menm ki te se, se ou ki te se, se ou. Epi pwòp madanm ou ap konyen tout nèg yo anndan. Ap mache sou trip tout vagabon k anndan. Epi kou yo ouvè dyòl yo epi yo di w se ou k pa bon. Ou jan w wè l ap pase tankou l se moun nan, ou wè avèk nèg la l te kanpe la avèk bèten. Menm. Avèk menm nèg sa, menm wè sa k te kanpe la pou wè m nan m pase dèyè yo a, yo bagay. Ou pa ka wè fas la, jan yo fè bagay yo a. Of course yes. Depi maten m ap swiv yo. Yes. Paske m te pati, l te pati, l te fè konbyen jou deyò. Sa vle di ke kounya li tounen, lè l tounen l al jwenn nonm li anba. 14 an manman kochon nan menm kay nou ye wi. L ap konyen avèk bèten wi. 4 timoun. Ki desizyon? Manman bouzen ap toujou rete bouzen, menm si ou ka touye bouzen. Bouzen toujou rete bouzen. E menm pa bezwen touye l non, Letènèl ap ba l jistis li. E se pou kle machin ou ti cheri, men kle machin ou. Si se pou kle machin ou, pran kle machin ou, m pa gen pwoblèm avè w non. M pa gen pwoblèm avèk kle machin ou. Kle machin ou pa itil yon mèd la. E sa w fè avèk machin ou? Lè w pran sa, lòt pizza, ou kite lajan misye peye a. Kisa w fè? L ap tounen vin pran pizza yo li menm? Yeah. Kisa w wè? La modi la pa ka ouvè dyòl li pou l pale kaka avè m kounya non. Li pa ka ouvè dyòl li pou l kanpe pou l di anyen la kounya la. I hope she's happy. Right? I hope she's happy. Hein? W ap travay prè de 1500 dola pa semèn pou w kanpe se sa w ap remèt nan Miami. Pou se sa w ap remèt. Ou pa wont. Ou pa wont. Pou se sa w ap remèt ou still ap konyen avèk bèten. Ou te di ou pa nan konyen avèk bèten ankò. Sa w di? Pou sa bèten fè legliz Trône de la Grâce. Ni li menm, ni Evens. Kounye la ou kanpe, ou kanpe. Ou kanpe kounye w still ap konyen avèk Evens toujou. Yon nèg kraze, ou pap janm korije. Yon nèg kraze. Depi yon fanm se bouzon, ou pa gen dwa janm korije nan vi w. Ou pa gen dwa janm korije. Manman bouzen, vagabon nan antre anndan legliz mwen, kraze legliz mwen. Li vini kòm predikatè anndan legliz la, l ap konyen madanm mwen. Hein, w ap konyen madanm mwen pandan se tan ke ou sou chè legliz ansanm avè m. Nou lekòl teyoloji ansanm. W ap konyen madanm mwen. It's fucking wrong. Yon bouzen tankou w, e pou fout mouri kaka. Ou gen tout sa w posede nan vi w. Tout sa w bezwen w genyen. Se pa fout nesesite w genyen. Manman bouzen. Lè legliz pa ka mache, tout moun ap ouvè dyòl yo toujou di pastè pa bon. Men yo pa wè madan pastè yo tou ki rantre anndan legliz ap kraze legliz. Li lè li tan pou m fout avili nou bann lanmèd. Ou pa fucking wont manman bouzen. 14 ans m avèw. M marye avèw ou gen tout sa w bezwen ou pa manke anyen nan viw. Pou wap fè malpwòpte epi w lage travay al konyen a malandren. Epi lè moun yo kanpe ouvè dyòl yo kisa yo kanpe ap di, yo kanpe ap di se mwen k pa bon. Pou yo kanpe ap di mwen k pa bon. Ya mwen k pa bon. Mwen k pa bon pa sa? Mwen k pa bon pa sa? Toujou mwen k pa bon an. Toujou mwen k pa bon an. Kounye a m bezwen moun ouvè dyòl yo kounye a pou yo vin pale de mwen kounye la. Figi li. Yo pa konn wont non moun peyi sa yo non. Se nan ras yo sòti. Hein? Nan malpwòpte a m te m sot kenbe la talè avèk la. Non non legliz. Non sèl jou li retire 27 moun nan legliz la. Kochon an. Epi a moun sa ankò wap konyen. Ou ta ouvè bounda w ba yon lòt moun men se pa moun sa. E pa bèten ou ta kouche avèl. Ou ta kouche avèk yon chen. Men se pa bèten Rita. Rita se pa bèten ou ta pran wap kouche avèl. Ou pa wont. Malpwòpte. Epi depi yon fanm pale nan legliz la avèk ou, ou gentan ouvè dyòl ou. Ouvè djòl w ap pale, kochon. On moun sou chè legliz ansanm avèk mwen, epi si w pa wè lòt moun w ap konyen avèk li, se li menm. E legliz m pral la kounye la. That gonna be my preaching tonight. That will be my preaching tonight. That's why I put on Facebook, everybody can know. Li di, nèg Leyogàn mwen ye cheri. Anvan m te pastè, m sot nan Leyogàn Mapou Danpis. Jodi a m ap met levanjil la dèyè pou m ranje ase. Se levanjil la k mande pou m marye. Men levanjil la dwe di w kapab konprann ke lò, si w sou chè avèk yon moun, ou sou chè avèk, w al nan tèt elèv nèg teyoloji m ye wi. Nou nan menm lekòl wi. Kiyès ki pou te bay tenten sa yo? Moun kanntè sa yo. Kiyès ki pou te bay rezidans? Yo tenten kanntè sa yo. Toutan moun yo gon sistèm ap ouvè dan yo. Madan pastè, mouchwa sou tèt. Se yo t pi sen nan legliz èk yo pi bouzen. Depi yo lage travay olye al lakay yo, e konyen al konyen nan lari avèk vagabon. Lè w fin sot Nouyòk, m gentan konnen fò m ta pran jodi a kanmenm. Bounda w grate w kanmenm m konn fò m ta pran w. Ouvè dyòl nou tout ap pale Jackson mal. Jackson mal toutan. Jackson mal toutan. Se Jackson ki pa bon ou menm ou se sen. Se sen w ye. Apre Letènèl pa gen ou menm. Ke lè moun ouvè dyòl yo y ap pale gen malpwòpte w pran. Tonnè boule m pito te fout touye tèt ou de bon pwazon touye tèt ou. Madan pastè de hell. Depi moun nan ouvè dyòl yo se mwen ki gen bag. Se mwen ki sesi se mwen ki sela. Tonnè boule m. Gen bullshit sa. Bète te mèt te bat boundal gen fanm li pa ka nan legliz Johnny Lagasse li pa ka mete do atè. Sa m kanpe dèyè sa m di a. Bète te mèt te gen lajan koupe lajan. Poukisa la a? Pou sa la w ap travay 1500 dola chak semèn. Bil ou peye. Tout afè w peye ou pa nan nesesite. Ou annik parèt, ou annik sot Nouyòk. Vini ou vin la ou met randevou avèk Bète nan pakin nan pou vin konyen avèk li. Sa se salòp li ye epi nou gen legliz pita wi. Talè w ap rive legliz la jis vè nevè diswa epi ou pral ouvè djòl ou anndan pran pòz ke ou travay de nwi. Epi manti pa gen okenn travay de nwi se avèk Bèten w ap travay de nwi. Ya epi kou tande epi ou tande oh Bèten konn mete poud, Bèten konn touye moun. Koulanggyèt manman Bèten an 3 fwa pa jou. Lè moun marye w gen madanm ou.